Bonjour, bonsoir mes amours, comment vous allez? Jodi an, Wòl tounen back avèk yon nouvo videyo. Nouvo videyo m pote pou nou jodi an se 5 bagay de baz kòman pou fè pou jere mari w. Pou ti poul la rete anba panye a. Pou n konnen egzakteman kijan pou nou fè kè nèg la kontan. Ou pa bezwen fè l yon gwo gwo sipriz. Men kèk ti bagay minim ou konnen ki pa ta dwe gen enpòtans, poutan lè w fè l, li gen anpil valè devan zye l. Gason renmen sipriz. Malerezman, e pa tout fi ki konn sa. Gason renmen sipriz anpil anpil. Lè ou gen mennaj ou, ou gen mari w, ou fè l sipriz, li vrèman kontan sa. Senkyèm bagay pou m fini. Fè bagay mari w. Pede pase vye pil krèm sou ou lè nèg la ap pase lang li kòmsi pou se gou krèm nan lap pran. Ou ka pase yon ti krèm sou ou petèt lejèman. Gon seri de spray tou lè w sot nan douch lan pou flite sou ou avan menm ke w pase krèm nan. Lè w pral fè lanmou a mari w ou pa bezwen pede pil pede pil krèm sou ou. Spray douch lan gen yon pakèt spray douch. Yo pa vrèman gen gou. Ou ka fin kite l sou ou lè w kite yon ti 5 minit pase, ou teke lang ou sou po w, li pa vrèman gen gou. Spray sa ou ka itilize l lè w sot nan douch lan ou seche kò w epi w flite l sou ou. Kòmsi li ede, li ede kò an, li ede kò an chalè, ou konprann? Men pa pil krèm lè moun nan ap pase lang li bagay. Depi nou tande yo pale de lanmou, nou konnen fò gen ti pase lang. Moun ap pase lang se gou krèm nan l ap pran bagay. Non, ça ne se fait pas. Voilà mes amours, se te 5 bagay de baz sa yo Wòl te pote pou nou. M espere ke nou pran yo epi nou mete yo an pratik epi ti poul la pa prale, l ap rete la anba panye a. Se te Wòl, n ap wè ankò nan yon lòt videyo.